Voilà, mesdames, messieurs, se. Bonjou, bonswa tout moun. La, nou nan vil Okay, medam, mesye, genyen ansyen PM Claude Joseph ki debake nan vil Okay, ebyen nan prizon sivil Okay la pou kapab vizite, ebyen nèg Arab la ki jwenn arestasyon li yè nan vil Okay, medam, mesye. Donk, gade ansyen PM la akonpanye de direktè depatmantal polis la, ki se Daniel Compère, ebyen, jisteman ki la, ebyen pou kapab vizite nèg Arab la, nou konnen dènye tan ki te vrèman kanpe, ebyen anfas pouvwa gouvèneman Ariel Henry a, medam, mesye. Gouvènman sa a ki responsab pou yo egzekite politik penal gouvènman an, ebyen se yo menm ki pase lòd pou yo mete militan politik Arab nan prizon. Nou wè son jistis ekspeditiv. Nou wè nan ki, avèk ki selerite, ki rapidite yo pran Arab.